Alo, alo, m espere n ap kenbe e nou rete pozitif. Byenvini sou Chemika BBF, nou gen lontan nou pa kwaze nan ti vlog. Byenvini nan nouvo vlog sa. Bon, jan nou konnen, nou konnen m se yon etidyant, ok? M fè yon premye etid ki te brèf. Men kounye a, mwen nan ane preparatwa nan École Normale Supérieure, epi jodi a, gen yon gwoup medam ki deside fè yon ti trip entre filles. Nou pral manje yon ti pizza. M pa t menm panse a fè vlog la, epi se madam Spa. Se madam Spa. Ban m al montre nou kiyès ki madam Spa. Nou kòmanse depi la. Oh, oh, ebyen, e pa vlog m ap fè, madam Spa. M ap montre nou pi byen lè nou rive kote n prale a, madam Spa di m pou m fè yon ti vlog, donk m ap fè l. Jodi a la, n ap genyen madam Spa avèk nou. N ap genyen madam ki gen yon glow up sou li. N ap genyen madam la responsab. N ap genyen madam ki pa mete poud ankò paske li gen bouton nan vizaj li. Apre sa, n ap genyen madam Barbie. Apre sa, n ap genyen madam Binom. Epi n ap genyen mwen menm. Donk, malerezman, gen lòt ti dam, manman l, li poko twò ka santi, bagay sa yo. Brèf, antouka, rete la. Sa e madam Barbie. Poukwa? Poukisa w mete m la? Ok, bonjou. Enben nou konnen vlog mwen yo anpil fwa yo pwoblematik. Mezanmi, gon dam ki deside, se kòmsi m ta di w se yon, m pa konnen, e pa li k t al pale a chofè a, m pa konn sa l di, men nou tout nou monte nan yon bis la, m yon ti jan timid, ou konprann, e sa k fè m pa leve kamera anlè. Mete l konsa, rete la. Si te gen peyi m di w nou t ap fè afè pa nou, wè. Men yo dèyè a, nou wè yo. Ok, ok. Sèlman m di nou sa, n ap sou entènèt la wi. Desann non timoun nou, oh. Desann, desann, desann. Desann. Ay. Et voilà, nous sommes sur place. M panse nou pa pran plis ke 30, 30 a 35 minit pou nou rive. Malerezman, gen youn nan kamarad nou yo, nou gon kou a 11 è. Li pa janm vini. E lè nou prèske rive, al rele nou. Kounye a men, li nan apèl la la pou l konn si l ap ka rive. Epi gen Miss, kòman l rele? Madam Spa. Gen Madam Spa ki pral fè ti foto pou nou la. M kontan, m kontan ti non nou bay yo. Mwen, yo pa ban m non, non. Koulè bouch, koulè tèt. Antouka, jan nou wè m sot poste a la, e te pou foto a. So, so, kamera telefòn sa pa fin ok, men je pense que vous pourrez faire avec. M pa konn si m ka fè videyo espas la, m ap mande. Enben, fè l pase non, mezanmi, fè l pase, men, men, men. Ou gen nimewo l? Bon, men sa ou pran telefòn nan wi. Oh. Où est-ce que t'es? Vini, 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 vini. Voici la fille qui manquait. Mwen menm, non, mwen, Miss kisa l ye? Miss Mafia. Li menm, li son mafia. M pral reprann pou nou, wi. Gen Miss Mafia. L ap salye Miss Barbie. Aprè Miss Barbie, nou jwenn, oh, m potko jwenn non pou ou, non. M potko jwenn non. M te di konsa, moun ki gen bout, wi, m pa renmen non sa. Nou poko jwenn pou li. Li menm se Miss Glow Up. Li menm se Miss Spa. Miss Spa, kòmsi care, self care, bien-être, oh mon Dieu. Bon, nou pase on bon dezèdtan ansanm. Nan. girls trip la. Nou manje, nou bwè ti dlo. Ok, nou manje, nou bwè. Epi nou pale, nou pale de yon sijè ki enpòtan pou nou antanke jèn fanm. Epi moun ki pou pran desizyon, pran desizyon. Epi moun ki pou pran nòt, yo pran nòt. Moun ki pou al reflechi lakay yo, yo pral reflechi. Epi se p ap premye sòti nou. M pa konn si l pral tou tounen, se p ap dènye sòti nou. M pa konn si l pral tounen yon team, m pa konnen men yon lòt bagay m renmen ankò, yo planifye anivèsè mwen. M sezi paske m pa t atann a sa. Antouka, vlog la fini la pou jodi a. Men medam yo. Oh Bondye. Jan m toujou di nou an, rete nan, non, Litchi di konsa pa pran l nan kamera k pa fin ok, donk lè m ap fè vlog sou lòt telefòn mwen an, m ap fè sa. E wi, jan m toujou di nou an, rete nan fòs la, lanmou an, limyè a, enèji a. Wè, m ap toujou di nou sa, reflechi sou tèt nou, panse a tèt nou, panse a sa ki bon pou nou, paske mwen menm nan pwosesis sa m ye tou, m pataje nan sa avèk nou. Bye bye! Mwah!